Non, pa vrèman gen yon diferans ant sourire avèk rire. M pa rete kwè gen yon diferans ant de tèm sa yo. Ok. A note ke jodi an ke nou ap pale sou diferan konsepsyon du mot rire. Alò ke Abel Joseph, èske w ka di moun yo, lè yon moun fè yon ekla de ri, sa sa vle di, nan ki kontèks, kisa ki manifeste lakay moun nan ki pèmèt moun nan fè ekla de ri sa? Moun nan ka jis rete la epi w tande l fè yon ri kèlkonk. Kisa ki manifeste lakay moun nan ki pèmèt li fè sa? Bon, m kapab reponn, moun nan kapab eklate de rire, se jis si l ap panse yon bagay, li kapab ap panse, nan sa l ap panse, epi nan imajinasyon, epi yon etonman fèt, epi sa li eklate ri. An bon kreyòl la, li tonbe ri. Li tonbe ri, jan moun yo souvan di sa. Nòmalman, ke kisa ke m pretann ke ou pral di m? M panse ke ou pral di m konsa ke se yon blag, swa moun nan jis ki vin nan imajinasyon l kèlkonk. Konsa m la? Paske m panse ke se blag la an swa ki konn fè yon moun fè yon ekla de ri, men imajinasyon antre ladan tou. Wi, li kapab blag, li kapab imajinasyon, jeneralman. E konsa tou, de moun konn ap pale, de moun konn ap pale, epi san anyen di, epi moun nan tonbe ri. Sèlman li te ka panse yon bagay li te fè avè w oparavan, epi li jis panse sa, epi li tonbe ri. Daprè ou menm, ki manifestasyon ou panse sa ye? Bon manifestasyon, m panse sa se yon bon manifestasyon, yon bon manifestasyon, e malgre nenpòt jan sa kapab fèt, m panse sa. Sa se yon manifesta. Pa gen pwoblèm. Èske ou kapab di m konsa ke lè moun nan tonbe atè, sa vle di ke kè moun nan tèlman kontan, li ap woule atè, la a m kapab di konsa ke moun nan fè yon ri ki mouri, nèspa? Sa vle di ke moun nan tèlman kontan, li oblije woule kò l atè. Jiskaprezan la, m ta renmen konnen ki manifestasyon ki pèmèt kontantman sa a manifeste lakay moun nan pou l arive lage kò l atè tankou yon moun ki mouri. Bon, m te ka ri sa, se yon ri fou. Se yon ri fou e lè sa a, m te kab di, moun nan li pa ka, li pa ka kontwole kò a. Alò ke sa ke m te kapab soulinye, sa se yon ri ki pa gen detèminasyon. Non, san detèminasyon, jan m sot di l toutalè a, sa vle di li pa ka kontwole yon seri de bagay epi jis, gen moun ki fè l pa abitid e konsa tou, gen moun ki san rann kont epi li fè sa. Moun nan fè l nenpòt kòman. A note ke nou gen yon sijè ke n ap trete ki se du ri fran au ri fou. Sa vle di ke yon moun ki pran le swen, moun nan pran le swen pou li ri, sa vle di ke moun nan sa fè yon ri ki fran. Sa vle di ke li gen yon detèminasyon, li gen yon objektif ki pèmèt ke li ri. Men moun ki ri fou an li menm, sa vle di ke moun sa pa gen detèminasyon. Nenpòt kòman, nenpòt kòman, nenpòt kòman li ye. Nenpòt kòman. Moun nan ri vay ke vay. Vay ke vay. An bon fransè, jan l ye li ye. Pa gen pwoblèm. E lè moun nan ri a vant li deboutone? Ri a vant deboutone. Bon, lè sa a, moun nan m te kapab di, a vant deboutone, e ou wè anndan moun nan gon bagay. Gon bagay, swa li kapab fin manje epi vant li plen, jan moun yo konn di a. Li fin manje kèk diri la oubyen kèk poul la, paske ou konnen moun yo renmen vyann yo anpil. Epi li kòmanse ri. Sa vle di, a vant deboutone, sa vle di, si l fin manje epi kè l kontan, epi la a, li pa gen pwoblèm, kè kontan, epi l ap ri. Souvan, èske ri vant deboutonnen pa manifeste lakay timoun yo pi souvan? Paske, lè w wè timoun nan fin manje, lè w wè timoun nan fin manje an swa, epi ou wè kòmsi ke se la a tout bwat jwèt li, ou plis wè li aksantye bò kot timoun yo. Èske ou pa dakò avè m a sa ke m di la? Ou kwè li plis pwòch timoun yo? Wi, si n ap antre nan kad parantal, e jeneralman lè paran yo soti epi yo konn ap antre, ou konn wè timoun yo bay yon akonpayman. Akonpayman an, wo tololo men papa oubyen men manmi, e manmi yo konnen manmi ap pote yon bagay, kèlke choz, epi jis pou yo kapab jwenn. E lè sa a, lè yo fin jwenn li, epi ou wè yo kòmanse souri la, lè sa a, m te kab di sa antre an liy de kont. Poz.